Byenvini nan Ti Koze 22. Non pa m se Valcin Welken. Avan ke mwen kòmanse videyo sa, m ap mande pou ke ou abòne ansanm avèk chanèl sa. Konsa mwen menm kapab toujou prepare lòt ti videyo pou ou. E mwen deside fè ti videyo sa konsènan entèlijans atifisyèl ki ap ranplase yon pakèt djòb, yon pakèt moun ki t ap travay pou yon ansanm de konpayi. Men èske entèlijans atifisyèl kapab ranplase tout moun k ap travay vrèman? Èske entèlijans atifisyèl la pa vini ansanm avèk lòt opòtinite? Yes, m ap di wi. Poukisa? Gen posiblite pou ke gen de moun ki adapte yo ansanm avèk reyalite mache a pa rapò avèk demand yo. Paske entèlijans atifisyèl la vini, pa egzanp, ansanm avèk wobo. Wobo a li menm li kapab an pàn, e lè l an pàn fòk li gen moun ki ranje l. Pa egzanp, gen de moun tou, se pa tout moun entèlijans atifisyèl kapab ranplase djòb yo. Moun k ap fè fas ansanm avèk pwoblèm sa, se de moun ki pa deside update tèt yo pa rapò avèk metye ke yo aprann. Pa egzanp, prenons le cas ou te aprann kontabilite. Ou fin aprann kontabilite, ou pa janm adapte w pa rapò avèk lojisyèl de baz k ap vini yo. Pa egzanp, gen de lojisyèl kounye a ki vini, se de lojisyèl ki trè entèlijan. Enben, kounye a ou menm kòm kontab, ou gen pou devwa pou ale gade kòman ou kapab metrize lojisyèl sa yo. Pa egzanp, yon moun ki fè kontab, tout moun konnen tout kontab sèvi ansanm avèk Excel. Men kounye a, Excel gen yon vèsyon entèlijans ke li sòti. Enben, il suffit ke ou menm antanke kontab pou adapte w ansanm avèk reyalite mache a, ou sipoze aprann Excel ki vini avèk entèlijans la. Si kounye a ou pa fè sa, se ou menm kounye a entèlijans atifisyèl la pral ranplase a, paske ou pa update tèt ou pa rapò ansanm avèk demand ke mache a genyen jounen jodi an. Se pa paske ou fè kontab epi ou jis rete konsa, w ap toujou jwenn djòb difèt ke w gen yon diplòm, men ou sipoze update tèt ou pa rapò ansanm avèk demand mache a, paske mache a de jou an jou l ap chanje, mond la l ap chanje, e li valab pou tout lòt metye yo ki genyen. Si ou pa deside fè sa, se ou menm AI gen pou posiblite pou ke yo pran djòb yo nan men w. Men, si toutfwa ou adapte w avèk reyalite mond la, ou pa fè pati de moun ke AI kapab ranplase nan travay. Okontrè, w ap gen plis opòtinite pou ke ou travay antanke moun ki update tèt ou pa rapò avèk metye ke w genyen jounen jodi a. Se te yon plezi, mèsi.